Pral gen zen. Men bagay, men bagay, men gade se yonn pa yonn w ap wè n ap epapiye. N ap epapiye, ou pral sezi wè sa k pral gen la. Pral gen zen, pral gen zen, pral gen. Salut YouTube, salut tout moun, se Carolo Zen ki tounen ansanm avèk yon lòt bèl videyo pou nou jodi an. Videyo jodi an, jan nou ka wè nan tit lan deja, mwen vin pale nou de Demi X ansanm avèk Jenny Queen. Jenny Queen ki te fè yon pòs kote ke li te menm arive pale de manman Demi X nan pòs ke li te fè sou Instagram li an, kote ke li te joure Demi X anpil, li pa vle Demi X pale de li menm. Mwen pote ti videyo sa pou nou jodi an pou nou ka bay nou menm opinyon pa nou, èske si yon moun se yon kòmsi figi piblik, yon moun se yon atis li ye, èske pa gen, èske gen moun, èske yo pa dwe pale de li? Ok, mwen ta renmen konnen, kesyon sa mwen ta renmen ke nou reponn li pou mwen anba nan kòmantè an la pou nou di m, si w se yon atis èske moun pa ka pale de ou oubyen tou èske moun nan ka pale de ou men pa de mal, se de byen pou moun nan pale de ou menm sèlman. Avan m antre nan pi fon nan videyo a, m ap di mèsi a chak moun ki abòne ansanm avèk chanèl la, m ap di mèsi avèk ou menm ki like, mèsi avèk ou menm ki kite yon kòmantè, e mèsi avèk ou menm ki toujou pataje videyo mwen yo. Nou p ap regrèt. San plis tade, m ap kite nou ansanm avèk intro a pou nou ka rantre tousuit nan videyo. Jenny Queen fè konnen, Bon, Demi X, lè w pa jwenn non Jenny Queen pou lave dan w ak tout akolik yo, m ap wè si w pa pral chèche manman w pou lave dan w sou li kounya. Èske kounya si m fè YouTube delete ti radòt chanèl ou an m p ap gen rezon m? Paske, mwen menm, jouk jou m pa fè Remò tiye nou, m pa rele Esther. Foli media depi w fè yon jou ou pa site non manman w, ou pa santi w byen. Ni ou, ni moun k ap ba w fake enfòmasyon yo. Nou fenk kare toufe. Mwen bon, m se sinema k ap fè m fè lajan. Ou menm, se moute sou rezo sosyo, pale kaka ou pa konnen. Yon fucking nèg m pa menm ka site non w byen non, li chita la l ap lave dan l sou mwen. Podyab ou Demi X. Kaka, foli media. Chèche yon lòt bagay pou fè, se pa chita griyen dan w sou mwen. Mwen lage l jan l ye a paske mèt li lage l san filtè. Se pa mwen menm ki pou ap vin met filtè ladan l pou nou. Ok, mwen mete l jan l ye a san filtè, se konsa e Jenny Queen te vekse, li te santi l vekse, ok, pa rapò yon bagay ke Demi X te di, te di de li, m pa konn si se verite oubyen si se mansonj, ke Demi X li menm li te bay sou Jenny Queen, enben Jenny Queen te santi l vekse e se konsa li te fè pòs la pou l te pale ansanm avèk Demi X. Li te, li jis antre nan manman Demi X pou l di Demi X al lave dan l sou manman l, sispann lave dan l sou li, ok. Nou menm, èske si w se yon atis, èske w t ap pale ansanm avèk yon moun ki nan medya konsa? Kite kòmantè la anba videyo a, èske si w se yon figi piblik, kèlkeswa sa yon medya ta di de ou, èske ou t ap monte sou rezo sosyo oubyen sou paj ou, m pa konnen, pou ta pale ansanm avèk yon medya konsa? Kòm li di Demi X pa sesi l pa sela, mwen m pa konnen, m pa pou youn, m pa pou lòt, sèlman mwen just pote videyo a pou nou, nou menm n ap fè ti rezime pa nou, èske Jenny Queen gen rezon pou l pale a Demi X konsa, oubyen tou èske sa Demi X te di de Jenny Queen nan, èske l gen rezon pou l te di l de li, se sa sèlman mwen vle. Epi li fè konnen ke san ke views strong nan ba nou pwoblèm. Nou pa jwenn mwayen pou n kraze bouda l ankò, sa ba nou pwoblèm, tèt nou cho, ebyen nou fenk kare wè. Nou pa jwenn buzz pou fè views yo ap desann, te kwè se machann buzz nou ye. Kòman nou fè pa gen buzz ankò? M garanti nou depi nou mal panche n ap tonbe. Paske m pa wè nou, m pa konn si n egziste, anmède m byen pou nou wè. Kisa nou panse de mesaj sa Jenny Queen voye bay la? Èske se sèlman ansanm avèk Demi X Jenny Queen ta sanble ke li gen pwoblèm? Èske tou se Jenny Queen ki koz Strong fè 100 K views kounya? Paske li pale de sa, li di konsa ke nou pap ka pete bouda l ankò, ok? Sa vle di ke kounya li ap mache ansanm avèk Strong, kòm m wè Strong gen yon feyton ke li fè ansanm avèk. Team Jenny Queen nan li mete sou paj li an, feyton sa byen mache. Èske se feyton sa ki fè Strong fè views kounya, paske nou tout konnen ke Strong te rive yon moman nan 3 jou, menm nan 3, 4 jou Strong pat ka fè views sou chanèl li an, ok. Yon moun ki prèske gen 500 000 abòne ki pa ka fè 100 000 view nan yon jou, imajine nou, sa te vrèman yon pwoblèm. Men kounye a Jenny Queen fè konnen ke nou pap ka pete bouda Strong ankò. Èske nou panse se Jenny Queen ki fè Strong ap fè views kounye a? Ban m yon ti eksplikasyon. Kite yon kòmantè. Fè m panse, eklèsi m, di m kisa nou panse nou menm de sa Jenny Queen poste. Nou tout konnen fanatik yo p ap rete san ke yo pa pale, san ke yo pa kite yon kòmantè anba pòs ki ap fè chichi chichi wele wele sou Instagram nan. Demi-X te poste sa Jenny Queen te di l yo, epi gon fanatik ki reponn Demi-X ki di l pa okipe moun k ap di w kite sa. Fò manzè konn lè w atis ou pa sipoze reponn medya k ap pale de ou, kit an byen ou an mal. Yo rele w foli medya yo, menm se foli pwofesyonèl yo ye. Kilè atis te konn nan kanpe sou de ran pou joure ak medya? M poko janm wè sa vre non. Ou menm si w konn wè sa, w a fè m konnen anba nan kòmantè la. Gon lòt moun ki di Demi-X sipoze live pou l klase ni manzè ni sè l la. M pa fin wè rès pawòl yo, ok. Se konsa fanatik yo t ap reyaji. Mwen p ap twò bay kòmantè pa m pou m ka pote tout pi fò kòmantè ki t ap bay ki enteresan yo. Moun sa di konsa, mwen konnen lè medya pale de yon atis, se popilarite atis la k ap ogmante. Antouka, atis ayisyen poko prè pou bagay sa yo. Gon lòt moun ki di, mande Jenny Queen nan si se Cardi B, Nicki Minaj li ye, moun pa ka site non madanm lan. Depi ayisyen ap fè teyat, yo konn son afè yo ye. Hehe, e pa mwen k di l non, tanpri souple pa vin pou mwen anba videyo a non. Nou tande, nou tande, yo sipoze pale de ou paske son atis ou ye, sa k gen yo pa ka pale de ou a. Hein, bon, gwo atis yo pale de gwo atis epi yo menm yo pa ka pale de ou. E pa kòmsi nan yon sans m ap minimize oubyen m pa konnen non. Mwen wè Jenny Queen, mwen wè lè Jenny Queen ap jwe, Jenny Queen jwe byen. Yo toujou lage bèl feyton. Men sa yo gen yo pa ka pale de ou a. Poukisa yo pa ka pale de ou a? Silvouplè, konbyen ke chanèl mesye a genyen ankò souple, yon zeyèz raple m. Ala fanm sòt se fi yo bay pou Jenny Queen kaka sa. Fi sa toujou ap voye pwen epi w tande l pa renmen zen. Si se te Fedna ki te pran nèg fi sa, li t ap touye Fedna lontan. Konsyans ou k ap bat ou konsa. Fedna pa menm wè w menm ak nèg lèd ou a tchuips. E vre? Gen bagay. Se YouTube ki peye kay Jenny, YouTube ki chanje kanape blan ti zorye vèt yo, YouTube ki bal machin wouj la, nou ipokrit e kòb YouTube la kap douko l. E vre? M poko konn sa. Kounye w fèk konn sa la. Sak te san ke m ap fout oule atè pou m ri. Li gentan afiche ma femme lan, lap fè bòz anba chal konsa Jenny Queen ou pa wont, mari w gen prèske 500 ke abòne li paka fè 100 000 views sou YouTube nan jou yo adje Jenny Queen di lap desann nou plat. Sa se kòmantè fanatik yo, e pa mwen menm non, mwen se li map li pou nou. Se pote m pote yo pou nou paske m konnen gen moun ki pa gen Instagram, mwen pote ti tèt zen an pou nou e nou konnen chanèl sa kijan l rele, Carolo Zen. Kidonk, yon moun ki pa renmen zen, al fè wout ou, pa vin blablabla anba chanèl la mwen, tanpri souple. Wè malgre m pa santi konbyen m fè videyo. L ap pale de 100 views, yon chanèl gen tout abòne sa yo sou li, epi se aprè 3 4 jou l ap fè 100 views, men fò w ta wont pou ta vin pale de views, m panse feyton sa t ap kraze YouTube wi hahaha mezanmi! Men bagay, m ap fon ti pale de sa. Si n ap gade chanèl ameriken yo n ap wè. Bon e si nou te e si nou te nasyon sa yo menm si nou te nasyon sa yo kisa pou wè chanèl ameriken yo yo toujou gen plis views ke abòne. Chanèl ayisyen yo kote w ap wè ou gen plis ou gen yon pakèt abòne ou pa ka fè views. Chanèl ameriken yo gen yon pakèt views sou yo ke yo gen mwens abòne ok. Epi m pa janm wè yo nan tili titi ap tire pou y ap fè jan de bagay sa. Kisa 100 views? 100 views pa anyen. 100 views pou yon chanèl ameriken, se yon jwèt li ye. M konn ap gade gen de chanèl mwen m konn ap gade mwen menm. Nan mwens ke 2 zè de tan, yo fè 100 000 view. Ok? 100 view pa anyen. Moun sa di konsa, se timoun yo Strong konn poste ki fè li fè 100 K. Lè w wè li poste timoun yo, fanatik yo kontan. Manzè jan l pale a e kòmsi se li ki fè Strong fè 100 K a. E sa m panse tou. Oh, mwen sezi. Ebyen, Jenny, te konn ap kriye an kachèt pou views? M pa t konn sa. Poko, pou yon moun gen prèske 500 000 abòne, epi menm 100K views, feyton l pa ka fè. Pito l fèmen channel la, of course, ok? Paske depi lè bagay sa fin pase a Strong pèdi fanatik anpil, ok? Kòmsi jan Jenny Queen ap pale a se li ki fè Strong fè 100K views. Men m konnen se timoun yo, m ap swiv kèk tan depi lè Strong kòmanse ap poste timoun li yo, Strong kòmanse ap fè views ankò, fanatik yo renmen sa, Strong kòmanse ap fè views ankò. Se sa mwen menm mwen wè. Antouka, m ap kite nou la videyo a, like, share, abòne.